Yeah, on ti nèg aparan. Yeah, on ti nèg aparan. Yeah, on ti nèg aparan. Mennaj yo pa t vle pou mwen, an jodi a m ap di n lanse. Yeah, on ti nèg aparan. Yeah, on ti nèg aparan. Yeah, on ti nèg aparan. Mennaj yo pa t vle pou mwen, an jodi a m ap di n lanse. Yeah, on ti nèg aparan. Yeah, on ti nèg aparan. Yeah, on ti nèg aparan. Mennaj yo pa t vle pou mwen, an jodi a m ap di n lanse. Yeah, on ti nèg aparan. Yeah, on ti nèg aparan. Yeah, on ti nèg aparan. Mennaj yo pa t vle pou mwen, an jodi a m ap di n lanse. Yeah, on ti nèg aparan. Yeah, on ti nèg aparan. Yeah, on ti nèg aparan. Mennaj yo pa t vle pou mwen, an jodi a m ap di n lanse. Yeah, on ti nèg aparan. Yeah, on ti nèg aparan. Yeah, on ti nèg aparan. Mennaj yo pa t vle pou mwen, an jodi a m ap di n lanse. Yeah, on ti nèg aparan. Yeah, on ti nèg aparan. Yeah, on ti nèg aparan. Mennaj yo pa t vle pou mwen, an jodi a m ap di n lanse. Yeah, on ti nèg aparan. Yeah, on ti nèg aparan. Yeah, on ti nèg aparan. Mennaj yo pa t vle pou mwen, an jodi a m ap di n lanse. Yeah, on ti nèg aparan. Yeah, on ti nèg aparan. Yeah, on ti nèg aparan. Mennaj yo pa t vle pou mwen, an jodi a m ap di n lanse. Yeah, on ti nèg aparan. Ou chita, ou apiye medam yo, se mwen ki pral pase mò, pa vre? M pa konprann ou, kòman w fè frekan konsa? M ta gen de bèl timoun sa yo m ta vin ba l pase mò, ou menm sa w itil? Men sa l pa ka fè non, gade. Men sa l pa ka fè non. Ah, manman, m pa nan bagay sa non. Ou pa wè sa l fè manman? Kisa l fè? M pa wè l non mwen menm. M chache m pa wè l. Oh, ou pa wè sa l fè a? Kisa l fè? M ap pase mò, l ap sal atè a. E sèlman chita anndan kay la ankò? Ou tankou Lady Diana, ou p ap regle anyen anndan kay la. Vin pale m non demwazèl. Vin al achte ti mamit sik pou mwen fè rapid. Sim sa se wap la men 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 al nan mache ale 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 al nan mache ale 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 ale. Ya, kounya men degaje w pou di m kòman konvèsasyon w te a demwazèl la menm. Monchè, ou konnen m renmen demwazèl la. Se yon demwazèl menn, yo, m wè l plizyè fwa. M wè l plizyè fwa. Men pa kont menn, se yon demwazèl menn, a chak fwa m wè demwazèl la, santi m nan po m. Santi m nan po m. Ou konnen se patnè m ou ye menn, nenpòt jan l ye, fò m mete w alèz menn. E kounye a menn, m bezwen sipò w. Dakò? Bon, m konprann sa w di an wi menn. Si w damou menn, e patnè m ou ye, so, m pa ka anpeche w paske gen renmen nan vi an tou. Men m t ap fè tout bagay sa yo baz se pou manman w menn. Paske ou konnen manman w baz se yon moun ki toujou ap pale anpil dèyè w, ou konn ap di m jan ap mal fonksyone avè w, ou konprann mwen menn. E pou damou baz. Pa gen presyon menn. Byen. Ok menn, pa gen pwoblèm menn. Ou konnen menn, se nan mache manman te voye m menn. M ap fè yon. Men jan m di w lan baz, Pa gen pwoblèm. Ou damou menn, m pa ka anpeche sa patnè. Ou konnen depi m damou nan vi a tou menn, respè. A gen non papa. Sa w gen la? Pa vin pran risk la avè m. Pa manyen m. Bon, m di w pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Yon ti moman konsa. Pa manyen m. Bon, ban m ale. Bon, ban m ale. w ap fè bagay sa? Pa mwen non, m ale. W ap bon pou ale? Pou m bon pou pou sa w fin fè la, konbyen kòb m te mande w? Bon, m pa gen kòb, cheri. Men ou te di m vin pran l? W ap tounen vin pran rès la. Pou sa w fin fè m anndan an la pou 500, pa mwen. A retire kò sou mwen, m di w pa mwen, m gade w isi a. Ou ban m randevou pou m vin pran ankò? Sou sa m sot pran la sou 500 dola? E pa afè pa m wi, cheri. Non, si se te afè pa m, afè pa w m te ye, ou pa t ap ban m mwatye ladan l e tout ou t ap ban m. Ou pa t di m si w pa gen tout. Ban m di w cheri, n ap pran randevou, epi w ap vini, n ap planifye. W ap pran san. Lage menm zong ou kase, ou genlè pa wè. Ou konn konbyen yo fè zong? Ale, m ale. Men sik la, ou te voye m al achte. Dat sa ou menm limena sa m te voye w al achte sik la, sa w t ap fè toujou? Genlè kèk nèg ou t ap siveye deyò. Gade figi l, depi yo sot andeyò e toujou konsa. Twòp moun wi ki te gen nan boutik la. Twòp moun? Ou t ap veye kèk nèg deyò, w ap di konsa o o te gen twòp moun nan. Men m gen de twa rad sal deyò a demwazèl al lave yo fè rapid. M pa di m t ap fè Dayou pase m plak. Twò frekan. L ap pran pòz atis li. Oh that's why. Konn kote jwenn non sa. Pa moun ki di a. M pa m sezi konsa. Nou menm ki solid wi. An palan de sa, m bliye di w ke Charly ap vin la jodi a. Sa w di m la pitit? Hee ou gentan di manman m sa? M poko di sa pitit. Ban m al di sa kounya, sa w panse? Apa e kounya l ap vini, menm sachè m pa wè nan men l. Talè, non, m pa ka sètifye. M pa non, paske m pa jan m anvi manje pwason. Kote pwason jèn gason? Manman, kòb la pèdi wi manman. M foure men nan toule 4 pòch mwen, m pa jwenn kòb la. Kòb la pèdi wi manman. Kote kòb la m te ba w achte pwason an? Pèdi kòb la pèdi wi manman. E nan aza w jwe ou pèdi kòb la, e nan aza. Manman m pa konn jwe aza manman. Non, m konn nan kisa ou pèdi kòb la wi, nan bwè kleren, menm jan a papa w. Ras papa w, move plan. Manman kwè m non silvouplè. Manman, e pa fòt mwen manman. Figi timoun nan. Pèdi kòb la pèdi vre manman. E nan trip mwen te sòti? Nan vant mwen te sòti ou menm? Bon se ou k manman. Mwen kiyès ki manman w nan? Ou wè m te ka manman w gade m byen pou wè. M p ap rete san manje la non mwen menm. W ap degaje w, degaje w pou al ban m kòb pou m bay timoun yo manje. Kèt mesye, ki bri sa deyò a la? Ou kwè e ta madanm nan k ap pale anpil la monchè. Yon ti dòmi m ap fè kè n ap deranje m. Ou pral ban m manje pou m bay timoun yo jodi a. Non, m pa ka fè anyen paske kòb la pèdi. Nan aza w pèdi kòb la. Kòb la pèdi. Ou pran kleren avè l, kòb la pèdi. Mwen, m pa manje Ki bri sa ki gen deyò a la? M ap fè yon ti dòmi, kounye a nou deranje m nan m ap fè bri konsa. Sa k pase la? Kòman w fè kenbe kòlèt li konsa? S on moun li ye, wè lage, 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 lage non, a, madanm, ou pa janm p ap fè tapaj ou menm. Sa k pase? Di m sa k pase. Vin di m sa k pase. Vin. M ale avè li, mè wi. Vin, vin di m sa k pase. M ap di w, papa, m ap di w. Ok, papa, m ap di w. Vin la di. Di m sa k pase. Monchè papa, manman m ban m kòb m al nan mache a. M al achte pwason. Efektivman vre, pandan m rive nan wout la, gon demwazèl, m kontre avèk demwazèl la, m ap pale avèk demwazèl la, twò ta bare m, m rive, m pa jwenn pwason. Se sa ki di manman konsa kòb la pèdi. Kòb la pa pèdi? Kòb la la. Ah bon. Kòb la la, kòb la la. Men pa kont, ou menm, fò w fè yon jan pou ba manmi kòb la pou mwen, kòm sa m pa M pa bezwen, li pa bezwen konnen si kòb la nan men m, se m ap di l kòb mwen gen anndan an, m ba l ladan l. Ba w kòb la? Mwen ban m kòb la. Madanm sa pale anpil twòp mesye, madanm sa pa jwenn kòb sa. Ou ka al la kite. Li sakaje kò l anpil. Ebyen bon li bwè kafe a kòb la nou di fòl manje pwason. Ou kwè l? Ou kwè l manman, ou kwè yo? Bon kisa m pral fè? Ou kwè l? Kwè visye sa? Kisa m pral fè? Kèt, toujou nan diskisyon kòm sa toujou. M pral degaje m bouyi espageti la pou nou pase l gentan twò ta. Manman pwason m tande. Ah cheri m yo, tande non cheri, espageti m ap bouyi l gentan twò ta, kote m pral jwenn pwason sa? Demen se w ap fè pwason? Wi m ap fè pwason pou nou demen. Wi manmi al fè l tande m grangou la. Ebyen dakò, m pral fè l bann cheri m yo. Bonsoir. Salut. Faby pa la silvouplè? Non, li pa la non. Kiyès k ap mande pou li? Joubert. Lè l vini w a di Joubert t ap mande pou li. Ok, mèsi. Ah, men l ap vini. Ok, mèsi, mèsi. Waw, chouchou, kòman w ye? Waw, ki bò w sòti w bèl konsa? Wo, kote yon moun sòti ki te dwe m yon kòb, m pase lakay li m al pran kòb la kounya m jwenn yon zanmi m, li wè m trè chifonnen epi l fè m al lakay li, l ban m yon ti makiyaj, ou konnen. Waw, madanm mwen bèl, madanm mwen bèl, oh my God. Kòm toujou cheri. Bizou, bizou bebe. Wi bebe, aprè sa, sa doktè a di w? M konnen, li di m pou m vini, randevou a. Pakèt bebe. Ok. Bon bebe, m te pote yon ti kòb pou ou wi. W ap chita, w ap chita? Non, non, paske m. Epi m trè fatige tou. Pa enkyete w bebe, m pral fè w ale. E ti kòb m te ba ou an, m santi li pa sifi, ok, li pa sifi. Epi se te pou al kay doktè. Sa e kòb te a kounya? Pa vrèman, m ap poze w, m ap pote kòb te a lan pou ou, ok? Sa se ti bagay pou enjoy. E sa m konnen. Pataje l avèk fanmi ou, tout sa, ok mi amor? Ok chéri. Dakò. Ok bizou. Ok bebe. Dakò chéri. Au revoir. Angie? Angie an wi. Men an chaje telefòn sè mwen. Woy, sa m pral di pale? M pran nan cho. Ou pa vòlè ou vòlè telefòn sa nan men m la? Bon, sa m pral di w? Men zen.